Sara, poukisa w toujou tris nan klas la? Dezole pwofesè, mwen gen yon bagay k ap boulvèse lespri m. Oh, ok, m konprann. Èske w ka pataje sa k ap boulvèse w la avè m aprè klas, si sa p ap deranje w? Pa gen pwoblèm pwofesè pou m pataje l ansanm avè w. Konsa, ou kapab pote yon konsèy pou mwen. Bon, Sara, pale avè m. Eksplike m sa k ap boulvèse w la. Premyèman, m ap remèsye w paske w envite m pataje sa k ap boulvèse m nan ansanm avè w, pwòf. Malgre m pa wè kòman m ka kòmanse. Ou pa bezwen jennen, Sara. Mwen prè pou m ede w. E se rezon sa menm ki fè nou la. Deja, mèsi pou èd ou. E se konsènan oryantasyon seksyèl mwen. Mwen pa gen feeling pou gason, men m pè avwe paran m yo sa.